Breaking news now, nouvèl dènyè minit sou ka arestasyon yon gwo chabrak biznisman ki rele Pierre Reginald Boulos ke ajans imigrasyon ICE arete nan dat 16 jiyè 2025 lan nan Boca Raton, nan eta Florid isit Ozetazini. Daprè sous enfòmasyon nou e daprè konfimasyon ke nou jwenn nan men ajans imigrasyon ICE la, Pierre Reginald Boulos ki fèt nan dat 3 mas 1956 la, ki peze 187 liv, wotè 5 pye 8, tèt chòv, zye mawon, efektivman nan men ice pou le moman. Nou te arive jwenn case number detni a ki fini pa 3 chif sa yo, 3 5 5. Nou te rele sant de detansyon nan Miami a kote ke Pierre Reginald Boulos detni, ki se sant Krome nan ki nan 182 01 South West 12 Street nan Miami, e nou te aprann ke Reginald Boulos nan moman an andedan prizon an abiye avèk yon jumper koulè wouj sou li andedan yon selil san kabann ladann avèk plizyè lòt konpatriyòt. Reginald Boulos rive nan sant de detansyon sa a yè 18 jiyè aprè ke l te transfere soti nan yon lòt sant de detansyon ki rele Crocodile Alcatraz, toujou nan eta Florid la. Lè l te rive andedan an, Reginald Boulos te mande pou yo pa mete l pami tout prizonye yo paske li di, e n ap site sous enfòmasyon nou, li di ke l te pale, li te bay anpil enfòmasyon, pral gen kouri, pral gen anpil lòt moun k ap vin jwenn li nan prizon an. Fen de sitasyon. Toujou.